Salut tout moun, byenvini sou Stephen 609, nou antre anndan lakay ou avèk yon nouvo videyo. Youn nan kesyon ke anpil moun ap poze tèt yo nan moman la, poukisa Suriname pa janm kontinye fè vòl? Poukisa pa gen anyen ki di pou Georgetown? Sa li rete preokipasyon anpil moun nan moman, paske gen moun ki te gen previzyon pou fè fanmi yo ak zanmi yo vwayaje nan destinasyon Suriname, gen de lòt tou ki te gen previzyon pou te fè fanmi yo pase Georgetown. Se vre ke Suriname te rekòmanse vòl yo. Lè Suriname te rekòmanse vòl yo, anpil moun te kòmanse santi kapab gen yon posiblite. De kou, vòl yo vin fèmen, pa gen posiblite, nou pa tande anyen ki di ankò pou vòl Suriname yo. Nou vin pale de vòl sa yo nan moman la. E pou Giyàn Anglèz tou, nou vin pale de Giyàn Anglèz ki kapab enterese anpil zanmi. Pa bliye ou sou Stephen 609, ede nou rive 1000 abone, pataje videyo nou yo ke nou deja pibliye. Nou pa pibliye chak jou, men chak fwa nou menm nou pibliye, nou toujou tyen aske nou pòte enfòmasyon ke ou menm ki ap enterese w la. Men m garanti w, nan 2 3 jou ankò w ap wè nou pi aktif, kote nou ka ba w omwen youn oubyen yon 2 videyo pa jou. Konsa, se avèk kolaborasyon pa w, lè ou abone, lè ou pataje, sa ap pèmèt ke nou rete pi aktif. Ok, pou sa ki konsène Suriname, èske se gouvèneman ki entèdi vòl yo oubyen se mesye ki ap fè chatè yo ki ap bay pwoblèm? Dans un premier temps, se yon enfòmasyon konfidansyèl, te gen yon pwoblèm espesyalman avèk gouvèneman Suriname nan. Se gouvèneman ki te kanpe vòl yo, swadizan yo te mete konfineman, men yo pa t mete konfineman pou vòl pa t janm repran ankò. E, dans un second lieu, vin genyen konpayi ayeryèn nan li menm ki gen yon dèt sou do li ki vrèman peze, kote yo te arive redwi nan goyin ke yo te genyen yo, e yo te vin mete destinasyon yo plis sou Amsterdam. La, se te 2 pwoblèm ki te vin genyen, men genyen sitwayen yo yo menm nan peyi Suriname, ajans yo ki konn fè vòl chatè, yo te toujou genyen de pourparlers avèk konpayi ayeryèn nan pou ke konpayi ayeryèn nan te vin fè vòl yo ankò. Men te gen yon ti pwoblèm tou ant moun sa yo e konpayi ayeryèn nan. Paske konpayi ayeryèn nan li menm li te an bès nan moman, konpayi ayeryèn nan li menm ou konn ap pwograme vòl avèk yo, yo di w wi, lè yo fin di w wi apre sa, yo di w non, pa gen posiblite. Sa vle rive ke yo fin di w wi, ou ba yo kòb, ou depoze kòb pou yo, malgre ou depoze kòb pou yo, apre sa yo di w non. La se te yon veritab pwoblèm ki vin fè vòl Suriname yo te un peu andikape. Men, nan dènye jou sa yo, gen anpil moun ki t ap tann premye minis lan pou te pale, pou te kapab pran yon desizyon pou Suriname. Malerezman, nan desizyon sila, malgre anpil moun te kòmanse di pral gen vòl Suriname, vòl Suriname ap ouvè, men aprè deklarasyon premye minis lan, vòl yo te ankò pa posib pou destinasyon Ayiti. Kounye a, gen yon bagay m bezwen atire atansyon. Gen de moun ki gen kòb nan men ajans. Gen de moun ki voye kòb nan men ajans. Gen de moun ki pral voye kòb tou. Men yon sèl bagay m vle atire atansyon nou, se ke m ta renmen ke nou un peu réaliste. Le pourquoi? Se paske nan moman la, a nenpòt moman vòl Suriname yo kapab rekòmanse. Paske se vòl chatè ke yo ye. A nenpòt moman nou kapab leve, nou wè vòl Suriname yo, yo rekòmanse ankò. Men, fòk nou trè pridan paske sa dwa rive tou a nenpòt moman ou fin bay yon moun yon kòb oubyen yon ajans yon kòb, malerezman apre sa vòl sa li arive pa posib ankò paske gon gwo pwoblèm ant gouvèneman, konpayi an e sitwayen yo ki ap lwe vòl yo e sitou peyi Dayiti nan moman la yo konnen anpil ayisyen se kouri y ap kouri kite peyi Dayiti e yo konnen Suriname se youn nan peyi ke ayisyen yo te toujou itilize kòm pò paske yo menm nou konnen l tou paske ayisyen yo pa ale Suriname men yo itilize Suriname kòm pò e youn nan twazyèm aspè ki te genyen se paske Guyane française te gen yon plent ke li te pote avèk peyi Suriname akoz de imigran ayisyen ki te ap pase la anpil lakay yo. E li te vrèman bay pwoblèm, si nou raple nou, nan dènye vòl ki te fèt la, moun yo te gen anpil difikilte pou ke yo menm yo kapab arive nan pati Maka. Se 3 gwo pwoblèm ki genyen sou aspè vòl Suriname nan. Gouvèneman, konpayi an e peyi Guyane Française ki te pote plent pou imigran yo ki te anvayi l. M pa konnen, m pa ka di w ki dat ke vòl yo ap retounen, men sèlman a nenpòt moman vòl yo kapab retounen. Pou Georgetown li menm, pratikman se gouvèneman ki pa deside di anyen ankò apre yo te fin pale de viza, paske yo pale de viza, yo pa mete kòman pou jwenn viza. Malgre ke anpil moun te di, men kòman pou jwenn viza, men kòman pou ka jwenn viza, ki avantaj viza ap genyen. Malgre sela, li pa ankò posib. E nan Karayib lan la, malgre nou gen yon paspò ki swadizan fè pati Karayib lan, malerezman, nou vrèman limite avèk li pa rapò avèk tout dezi Ayisyen yo se imigre, imigre, imigre. Nan moman la, m kapab di nou ke bagay yo pa vrèman fasil ditou, ditou. E si w wè ou menm ou gen kòb nan men w, on moun di w pou Giyana, pou Suriname, trè pridan paske nan moman la, bagay yo vrèman pa posib. Nouvèl ke m vle pote pou ou a se kilè k ap gen vòl. Kilè k ap gen vòl li pa depann de mwen, men l depann de otorite peyi yo ki ap di men kilè vòl ap posib mwen menm pou m vin di w. Dans le cas contraire nou la pou n toujou kenbe w enfòme epi nenpòt lè posiblite a vini pou nou menm nou kapab abòde. Sa m vle w fè pou mwen se abone avèk kanal sa Stephen 609 pou w kapab gen tout dènye enfòmasyon yo nan men w. M ale, n ap wè nan yon lòt soti. Tchaw tchaw, à la prochaine.